dimansyon de trè wo nivo. Donk, e chak fwa m wè dimansyon an konsa, m wè lajistis konsa anndan peyi m, sa etone m. Donk, se pa nenpòt ki jij ki t ap kesyone m. Donk, nou te pale san n pa t gen ide fè mechanste, men li tyen ke bagay yo fèt suivan lè nòm e ke l ap enstwi dosye an, l vle tout respekte. Pa egzanp, li di m yon bagay la jodi a, m pa t konnen l, e usurpation de fonction. Donk, mwen menm m pa t konn sa a, e donk li aprann mwen, e gen bagay li aprann mwen, m swete pale de yo pou tout moun konnen anndan peyi a. Sa vle di kisa usurpation de fonction? Èske se paske pa t gen palman oubyen li estime ke nan moman an nou pa dwe aji pou Leta? Non, imedyatman pa gen palman, apre 3 mwa, e apre 3 mwa ke ou pa ka minis ankò, e se sa k fè tou m aprann ke pa gen chèf la jodi anndan peyi a. Sa vle di peyi a pa gen chèf selon ou menm minis? Ou satisfè de odisyon an? Daprè enfòmasyon m aprann, se yon kou m te sa, fò m te. Se pa t yon enstriksyon, se te yon kou? Se yon enstriksyon, men an menm tan. Men non pa t nan rapò UFCC a, de kisa? Minis travo piblik, tou lè zansyen minis travo piblik li vle kesyone. Ah bon? Ou gen pou reponn? Mèt, men sa k pase? Jij enstriksyon an ap ankete sou kòripsyon. Mwen di byen, jij enstriksyon an ap ankete sou kòripsyon, kòripsyon ki gen rapò avèk detounman dè byen de Leta, kòripsyon ki gen rapò avèk detounman dè materyèl de Leta, kòripsyon ki gen rapò avèk izipasyon de fonksyon. Minis lan sot di li. Nan ki enstitisyon? Donk, non, non. Gen diférans ant izipasyon de fonksyon e izipasyon de tit. Donk, se izipasyon de fonksyon. Pa bliye ke ULCC sot fè yon rapò sòti lan. Nan rapò l sot fè sòti lan, donk gen anpil moun y ap epengle. Etan done ke minis Nader se te ansyen minis lan dè travo piblik, ou konnen gen CNE. Donk, gen yon ti rapò, gen yon ti lyen etwa ant ministè travo piblik e CNE. Donk sa vle di, kabinè denstriksyon te bezwen tande ansyen minis lan pou konnen kisa ki te genyen antre li menm kòm responsab, ansyen responsab, ansyen minis TPTC e CNE. Donk mwen pa prale dan le fon de enstriksyon an, paske gen anpil kesyon ki te poze. Jij, eskize mwen, ansyen minis lan reponn tout kesyon an e jij enstriksyon an li menm li mande nou pou nou kapab rete disponib e nou sòm dispoze e disponib pou nou kapab prezante devan l a nenpòt kèl moman done. Donk, li di nou, enstriksyon poko tèmine, an nou rete la pou jodi an, mwen di byen pou jodi an, men nou sòm dispoze e disponib a parèt devan li a nenpòt kèl moman pou li kapab odisyone nou sur les questions de la corruption e sou rapò ULCC a. Pase André Michel, depi ke li kite peyi l Jakmèl, se vin fè bri nan Pòtoprens, se vin moute desann, bay moun manti, blofe moun. E se si l antre nan leta men l gentan miltimilyonè. Aprè lanmò Jovenel. Ok, lè w pran Rosmila Petit frè li menm, ki gon voum kòb l ap bay atè a chak lè gon mouvman, li gen kòb pou l ap envesti. Li gon radyo k koute l prè de 300 konbyen mil dola ameriken. Men ki moun Rosmila Petit frè ye? Kisa manman l ak papa l te mouri kite pou li pou l genyen yo? Ki antrepriz ke l te genyen? Men m panse ke fò jij Dimanche, fò ULCC drese yon rapò sou Rosmila Petit frè André Michel e mesye Evalière Beauplan osi pou jij la tande yo. E pa sèlman minis Nader pou yo ta renmen tande sou bagay koripsyon paske l nan jistis Jovenel. Alò, tande minis Nader a poukisa? Se paske l nan jistis Jovenel wi. Men, y ap fè represyon sou li yon fason pou moutre w ke li pale twòp de jistis Jovenel. Swa ke pou l mande viza pou l pati, pou l egzile tèt li. Pou nèg yo kontinye, paske nèg yo pa vle tande pale jistis Jovenel la menm. Paske nèg yo tiye Jovenel. Yo pa vle tande pale de bagay Jovenel la. Men ke yo vle ke yo pa vle, y ap toujou tande l. Sa vle di tout moun k ap mande jistis pou Jovenel Moïse, y ap fèmen bouch yo. Yo vle fèmen bouch yo. Se sa k fè la ou wè y ap odisyone minis Nader la. E pa lòt bagay. Se Jovenel. Se rezon sa. Konprann? Yo dwe son rapò malatchong. ULCC dwe son rapò malatchong pou bagay koripsyon. E poutan, se manti. Dat minis lan la aprè 2 zan 6 mwa. Aprè asasina Jovenel Moïse. E pa kounye a pou ULCC ap drese rapò. E valè moun tou ki pa gen, ki pa twò renmen minis lan, yo pa t ap gentan pale pawòl sa nan laprès. Y ap gentan pale yo. Gon pakèt bann gwo radyo sè nan kapital la la ki gen bèl emisyon ki trè ekoute. Yo t ap gentan pale yo. E la pou moutre w se yon pèsekisyon politik. Yo pase pa ULCC ak yon rapò malatchong. E n ap di minis Nader, kenbe fèm pa moli. Ekip ou avè w, yon jou solèy la gen pou l leve pou Ayiti, pou tout fènwa kaba. Mèsi bokou.